Sa w fè la, James? M ap benyen. Ah monchè, ou toujou nan bay ranse. Bay serye poko. Sa w fè la? M ap benyen monchè, bon ou wè me savon m nan men m, me kivèt an m devan m. M ap benyen. Poko tann mwen, James. Sa vle di, antanke etidyan ou nan katriyèm ane administrasyon, se la ou vin anplwaye tèt ou? Atè a tou sal konsa? Tann mwen. Imajine w, youn nan nèg nou nan inivèsite ansanm avè w la ta parèt la, kòman w ap santi w? W ap santi w jennen? W ap santi w wont? Hein? Bon ok, m pa pale de nèg yo, ann pale de medam yo. Si youn nan medam yo ta parèt la yo wè w la, kòman w ap santi w menm? Hein? Bon ou wè la pou mwen menm m gentan gade w kòm yon desepsyon pou tout etidyan. Franchman wi. Bon, sa fè w wè mwen menm, m libere tèt an m. Tanke gon seri de ti djòb sal bagay jan w ap bay la la pou m fè yo. M prefere p ap fè anyen monchè. Oh, pou yon moun konnen m al nan inivèsite se sa pou m fè? M prefere met rad chak jou m benyen m poze m monchè. Alèz monchè. Oh oh. Epi nou pral di nou pran endepandans nou pa nan esklavaj ankò. Pou otan chèn yo sot nan men an nou ak nan pye nou, y ay nan sèvèl an nou, y ay nan tèt an nou. Kounye a la, ou twouve sa m ap fè a twò raz, twò sal, paske m se inivèsitè, paske m se ADM entèl, m pa dwe fè sa. Pandansetan l ap met lajan nan pòch an m. Èske w te konnen menm moun w ap di ki inivèsitè oubyen ki etidyan ou pa vle pase la pou wè m ap fè sa? Se yon bann moun ki pa sou anyen menm jan avè m. Sa k fè y pa fè sa tou pou y fè yon dola? Se pou m pa wè y mal? Se pou m pa wè l ap fè yon bagay ki sal? Sa vle di se yon bann mal ki pa vle fè yon bagay pou yon lòt pi mal pa wè y mal pandan nou se yon bann byen mal. Kounye a la, paske m se ADM James, m nan inivèsite, m gen etidyan k ap wè m. M gen bagay m pa ka fè, kon di Bicha, sa vin rann m konpleske. Epi, m ap tann m tèmine pou m al chèche djòb. Pandansetan, nan yon peyi tankou Ayiti, lè w fin tèmine, pandan w ap mache chèche djòb, epi djòb menm pran avyon, l ap fè w babay. Kounye a la, pandan djòb pran avyon l ap fè w babay, ou p ap ka jwenn djòb. Pandan w pa jwenn djòb, apre yon pakèt tan, w ap bezwen fonksyone, w ap bezwen yon bagay pou rantre lajan. Finalman, lè 4 mare 3 nan moun, ou pa oblije met yon bagay nan tèt w pou moun pa wè w, ou ka jwenn mwayen pou fonksyone. Ou pa konprann non. Kounye a la, ou pral egzije yon moun pou l pataje avè w. Pandansetan, ou p ap konnen, menm moun sa ou pral egzije pou l pataje avè w la, se yon moun ki te aksepte kòmanse nan sa, pou l grandi jiskaske l vin genyen, epi ou ka egzije l pou l ba w. Ou pa konprann non. Epi la, ou pral vin tounen yon danje sosyal, yon danje pou peyi w, pou menm fanmi w. Epi aprè, ou pral di, a, se fòt Leta. Se fòt Leta k fè w tonbe nan sa w tonbe a. Pou bay Leta pote chay. Pandansetan ou p ap konsyan pou di se konplèks ak parès ou ki mete w la. Ou pa konprann non. Ebyen mwen menm zanman m, m ap aksepte fè sa. M ap aksepte fè l chak jou pou m manje yon pen, pou m kenbe ti souf la, paske se ti souf la ki pi enpòtan. Aprè, m ap kontinye fokis sou sa m swete vin ye. Men annatandan m ap fè sa pou m manje yon pen. Jiskaske m rive kote m vle rive a. Hum. Sa vle di la, tout detay sa yo se pou mwen, paske e mwen k konplekse a. M pa di sa non frè m. Se pa frè m tande papa. Mèsi. M p ap pale nan pawòl moun ankò frè m, m ale. Degaje w. Pa regrèt ou menm. Bon vwayaj.